Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de nan lè n ap gade videyo a. Jodi a nou pote yon ti videyo ki vrèman enteresan, kote ke nou pral aprann konnen 10 vèb ki tèmine an AR, ki se vèb premye gwoup, ki se 10 vèb regilye. Lè n pale de yon vèb du premier groupe, ki se yon vèb regilye, se yon vèb ki swiv yon gwoup de vèb e nan tèminezon yo, yo pa chanje, whatever jan w ap konjige l. Se sa k fè ke nou pale w de vèb regilye. N ap pran 10 vèb yo byen rapid, ki se falar, pale, estudar, etidye, gustar, renmen, andar, mache, amar, renmen, hachar, jwenn, kantar, chante, chamar, rele, usar, itilize, levar, leve. Pa bliye, san vèb, nou pa ka pale pòtigè. Fòk ou kapab konnen vèb ou pou pale pòtigè. M panse ke de jou an jou, w ap kòmanse konprann pòtigè a byen. Gen de bagay ki pou rann ou pale, se konnen vèb yo pou konjige e konnen anpil vokabilè. Jodi a nou pote 10 vèb sa yo pou ou nan yon lòt videyo. Swiv nou. Ou menm ki poko abòne, fè sa. Abòne a chak videyo ke nou lage pou kapab jwenn yo. Mwen di nou mèsi. Pote anpil atansyon, aprann 10 vèb sa yo avè m. Chak semèn, n ap konjige yon vèb nan de tan ki se prezan e pase senp. Youn nan de tan ki plis itilize nan Brezil lè w ap pale pòtigè. Mèsi tout moun. Pa bliye nou sou kanal Português Crioulo avèk Jean Gardy Chéry.